Nan non Konsila Jeneral Dayiti nan Kiraso, m ap salye konpatriyòt mwen yo nan tout zile Karayib Lawoland yo. Non pa m se Nathalie Fourcand, chèf de pòs pou Konsila Jeneral Dayiti nan Kiraso, e m ap envite nou tande 30yèm soti mesaj odyo konsila a. Nan 30yèm soti mesaj odyo li, nan lide pou li kontinye akonpanye konpatriyòt li yo, chache bon jan avantaj ak pote bon enfòmasyon ba yo, konsila a ta renmen pote kèk avantaj ke nou menm, Ayisyen k ap viv aletranje, n a jwenn nan refòm konstitisyonèl la. Yon refòm konstitisyonèl va pèmèt nou rezoud anpil pwoblèm politik, men sitou va pèmèt nou menm nan dyaspora fè pati lavi peyi nou. Pou sa rive fèt, konpatriyòt mwen yo, fò nou menm elektè nasyon an patisipe nan referandòm 25 avril la. Refòm konstitisyonèl sa a ap pote pou nou anpil avantaj ke nou menm ankò nou t ap mande. Li ban nou aksè pou nou menm nan dyaspora ka kandida nan pòs elektif yo ki nan konstitisyon an. Oswa li ban nou aksè pou nou okipe nenpòt lòt gwo pòs nan Leta a, tankou direktè jeneral, sekretè deta, minis ak lòt ankò. Referandòm 25 avril sa a va pèmèt yon endividi ki gen orijin ayisyèn pou li reklame nasyonalite li plizyè jenerasyon aprè. Referandòm 25 avril sa va pèmèt plirinasyonalite a, kidonk pou nou genyen plizyè nasyonalite. Referandòm 25 avril la bay lajenès ak fanm plis chans. Referandòm 25 avril la ban nou dwa pou nou menm nan dyaspora pou nou vote, konpatriyòt mwen yo. Jan Prezidan Repiblik la, Son Ekselans Jovenel Moïse toujou di li, yon nasyon bezwen tout pitit li pou li rebati. Nan lide pou nou tout patisipe nan rekonstriksyon peyi nou, m ap ankouraje konpatriyòt mwen yo pou youn di lòt, rele fanmi nou, rele zanmi nou, pou an mas nou vote referandòm 25 avril la. Konsa, n a va di pitit nou yo, wi, nou te fè pati listwa peyi nou. Dyaspora pa pitit deyò. Nouvèl konstitisyon sa a, nou tout ladan l. Mèsi.